Mwen kriye onè. Ou menm, fòk ou reponn respè. Lakay nou, nan kilti nou, lè yon moun ap antre lakay ou, oubyen l ap antre nan espas ou, li kriye onè pou l anonse ke l ap vini. Ou menm, si w aksepte ke moun sa a antre lakay ou, li byenveni lakay ou, w ap reponn respè. Mwen kriye onè. Respè. Non pa m se Sarafina. M pral rakonte nou yon ti istwa sou yon timoun ki rele Ti Zèklè. Ti Zèklè se yon timoun je l kale anpil, trè entelijan. Ebyen, yon jou, pandan Ti Zèklè ap sot lekòl, l ap antre lakay li, manman an menm t ap brase yon bouyon sou dife a, li tande pòt la frape, blow! Ti Zèklè parèt, li retire chapo k te nan tèt la, l voye l fwiw! Li retire sak la nan do l, li depoze l atè a, blow! Li chita l fache, li kwaze bra l. Kat min mare nan fwon l. Manman an di, O, Ti Zèklè, konsa w antre menm bonswa w pa di? Manman, m fache! M fache, m fache, m fache! O, Ti Zèklè, ki sa k fè w fache konsa a? Manman, jodi a pandan m nan lekòl la, gon kanmarad ki di m konsa ke nou menm nwa, nou menm nwa, se esklav sèlman nou ye. Se yon pil yon pakèt esklav, anyen ankò nou pa ye. Manman, m tèlman fache! Ki sa k fè w fache a, Zèklè? Manman, mwen santi se manti. Mwen pa t konn sa pou m te reponn. M santi se pwen mwen ta voye, se pye mwen ta voye. M pa konn sa pou m reponn li. Mwen fache, manman. Manman an fèmen dife a, kouvri bouyon an. Di Ti Zèklè, chita pou m rakonte w. Ou gen rezon fache. Paske wi, se pa vre ke nou menm pèp nwa, se zesklav nou ye senpleman, ke nou pa t anyen ankò. Pèp nou an, zansèt nou yo, anvan menm ke m te fèt, bon m potko menm konn si m t ap fèt, ale wè pou ou menm. Moun sa yo se nan wayòm yo te konn viv. Depi w tande wayòm, ou tande wa, ou tande rèn. Se moun ki te byen. Se moun ki pa t konsa konsa. Se moun ki te save, ki te konnen, ki gen anpil konesans. Kote ou tande yo rele Ejip lan, kote gen piramid yo, ebyen piramid sa yo, kiyès ou panse ki konstwi yo a men yo? Ebyen se zansèt nou yo, nou menm pèp nwa, ki konstwi piramid sa yo. Bagay jiskaprezan, piramid sa yo la, pa gen moun ki konn kòman yo te fèt, e pa gen moun ki ka repwodwi yo jan yo te fèt lan. Se nou menm, pèp nwa. Yon lòt ti bagay m ap di w ankò, pou lè w rive lekòl lan, pou w ka reponn kanmarad lan. Èske w te konnen ke zansèt nou yo, se te yon pèp ki te save, ki te gen anpil konesans? Gon yon inivèsite Tonbouktou, ki nan yon kote jodi an yo rele Mali. Se la anpil nan yo fè tout etid yo, aprann tout sa yo gen pou aprann. Anpil Ewopeyen, anpil moun tout kote ale nan inivèsite sa a pou y al chèche save met nan tèt yo. Enben, se lakay nou. Gen anpil moun, jiskaprezan, y al chèche konnen yo nan inivèsite sa a ki lakay nou an, epi yo pran menm konesans sa a pou y ap kraze nou, mete nou atè. Ou di demen ou pral lekòl lan, ou pral reponn kanmarad lan, ou pral voye pwen, ou pral voye pye. Non. Gon lòt jan ou ka goumen. Ou pral rele l. Ou pral di yè ou te di m tèl bagay fèt tèl jan. Men repons ke mwen gen pou ou. L ap sezi wè ke ou konn kote ou soti, ou konn kiyès ou ye e ou konn kote ou prale. Ou tande sa m di w Ti Zèklè? Min ki te mare nan fwon Ti Zèklè yo kòmanse demare. Mwen wè zye Ti Zèklè ki kòmanse klere. Manman, demen lè m rive lekòl lan, se pa li menm sèlman non mwen pral reponn. Mwen pral di tout moun sa, pou tout moun konnen ki kote m soti. Manman Ti Zèklè dekouvri bouyon an, li di, kounye a ou defache? Èske w ap bwè yon ti bouyon? Wi manman, m ap bwè yon ti bouyon.